Bonjou, bonswa entènèt, sa depan de kote nou ye nan mond lan. Jodi a, nou vin ansanm avèk 5 gadyen ki plis fè diskisyon pou lajan nan ekip Ayiti, nan chanpyona ayisyen an. Bon, sa k pase, pa bliye nou nan kriz sanitè, e lè nou soti nan lari, lè nou rive lakay nou, se lave men nou, apre al mete ti alkòl nan men nou, ou konprann, pou nou evite maladi. Mwen menm ki fè nou wè m pa mete mas, se lakay mwen m ye, ou konprann. Bon, nou pral avanse ansanm avè emisyon an. 5 gadyen nan chanpyona nasyonal ayisyen an ki plis fè diskisyon pou lajan. Avan m ale pi lwen pou m vin ansanm avè 5 gadyen yo pou nou, pa bliye abòne a chanèl la, kijan nou ka vin fanmi ansanm avèk chanèl la, pou nou ka abòne ansanm avèk chanèl la. E m vin ansanm avèk verite a pou nou, bagay nou pa konnen de gadyen ayisyen yo. M vini ansanm avèk 5 bèl gadyen. 5 bèl gadyen, nou pral kòmanse nan senkyèm nan. Senkyèm nan, se yon gadyen, bèl gadyen. Men, li pase plizyè klèb nan chanpyona nasyonal la, ki se Guerrier Raymond. Guerrier Raymond, se yon nèg Raymond, se yon gadyen, lè w wè l kanpe anba kan, li bay tout san l pou ekip la. Guerrier Raymond ki pase nan Baltimore, si memwa m pa fè m defo, li pase nan FICA tou, e m kwè l retounen Okap aktyèlman la, al jwe nan, swa nan Real du Cap oubyen nan FICA. Pou m ale ansanm avè w pi lwen, Guerrier Raymond se pa yon nèg m te twò abitye ansanm avèk li non. Men, m toujou ap chache ti zen anba anba pou m konnen kòman Guerrier Raymond ap fonksyone ansanm avèk dirijan yo. Depi w pase yon mwa, ou pa ba Guerrier Raymond ti salè pa l la, si w konn kisa l fè? Li ranmase tout valiz li, l ale. Lè w ap plede rele l, rele l, l ap antrene ansanm avè Baltimore. Epi lè w panse l ap tounen, li di konsa, nan fè diskisyon, nan joure, taw, si nou pa ban m lajan m, mwen menm m p ap tounen ankò, fò nou ban m lajan, san sa m ap vin chire tout matla yo ansanm avèk kout kouto. Men, se yon bon nèg, li ankouraje ti jèn ki vini yo pou jwe foutbòl. Ou konprann? Kit ou te gadyen, kit ou te defansè, e l ap ankouraje w pou jwe foutbòl. Men pa bliye, devan lajan, li pa gen zanmi. M pale de Guerrier Raymond. Guerrier Raymond zanmi pa m, afè pa m. E m ap kite w la, m pral tonbe nan katriyèm gadyen ki fè plis diskisyon pou lajan ki goumen ansanm avè dirijan ki se Frandy Montrevil. Frandy Montrevil ki pase nan Zenith, ki pase nan ASC, ki t al Provo, ki tounen k al jwe nan Valencia de Léogâne. Nèg sa, depi w wè ti mwa a rive, ou pa ba l ti monopòl pa li a, nèg sa ap kouri nan tout Okap, nan tout Provo, nan tout Léogâne, pou l fè w ap chèche l. Sa k pase de Frandy? Frandy Montrevil, lè l nan Zenith, yo dwe l on mwa, w ap chèche l, li pran valiz li, l ale Gonayiv. Ou pa janm tande pale de li ankò. Sa rete, kounye a lè w rele l ou negosye avè l, li moute lajan sou ou. Bif k ap fèt. Bif, bif, jiskaske nèg yo jwenn yon antann, misye jwe. Depi w wè l antann avè w, l ap jwe, l ap jwe foutbòl pou ou, jiska lafen, jiskaske chanpyona a fini. Sa k pase? Frandy Montrevil te fè yon ti bout al Provo. Lè l rive Provo, l konn bagay yo t ap dous pou li. Lè l rive l al travay. Li fè 3 mwa travay epi l tounen. Lè l tounen, l tounen nan Valencia de Léogâne. Lè l rive nan Valencia de Léogâne, yo fè yon kontra avè l 3 mwa. Li gentan mande pousantaj. Se yon bèl gadyen, e Frandy Montrevil ki pati ak seleksyon Dayiti a, bèl bagay, m pa konn si l Ayiti toujou. Frandy Montrevil, e kòm ou kòmanse granmoun, lè w ap fè bagay yo, fè bagay yo lòt jan. Bon, e n ap kite w la Frandy Montrevil, e timoun Okap, patnè pa m, m ap kite w la e m pral janbe nan twazyèm gadyen an ki se Jefferson Morigène. Jefferson Morigène se ti nèg Lagonav ki t ap jwe dezyèm divizyon avèk ekip Roulado de la Gonâve la, ki al jwe yon faz final nan stad Sylvio Cator. Avan match la kòmanse, m tande Jefferson ap goumen pou lajan. Li p ap jwe, li p ap met ekipman, fò yo ba l lajan. Nèg sa li pa nan kaka avè w, li pa nan rans. Depi l di w ap ba l 400 dola ameriken, w ap ba l 400 dola ameriken. Ou pa ba l lajan, w ap gade wè l retire ekipman sou li, voye atè, ba w li pran wout l ale. Sa vle di se yonn nan 3 gadyen sa yo m di w m fin site la a ki goumen plis pou lajan ann Ayiti. Li pa respekte dirijan, nenpòt sa k vin nan bouch li, li lage l. Bon Etazini la, bon jan m wè l ap pale sou nèt la, fò di si yon dirijan te vin devan li, li t ap manje l. Jefferson afè pa m, nou fè racing ansanm. M konn ap jwe devan Jefferson kòm stopè, kòm lateral. Ti defo sa yo m konnen l. E m ap voye videyo a bay premyèman pou l pataje videyo a. Jefferson, respè wi patnè m. Pataje videyo a pou n ka jwenn abòne yo zanmi m. Pral janbe nan dezyèm gadyen ki fè diskisyon ansanm avèk dirijan plis pou lajan, ki se Yves Marie Clervin alyas Ti Papa. Ti Papa se yon gadyen Okap Ayisyen. Li fèt Okap, li grandi nan ASC, li fè seleksyon, l al Etazini, li tounen nan ASC pi rèd, li vwayaje, l al Etazini, li tounen pi rèd. Sa k pase nan Ti Papa? Ti Papa se yonn nan gadyen ki toujou ap plenyen pou lajan anndan ASC. Men, depi yon fanatik pase oubyen yon dirijan pase, yo grese men li, li fè silans. Li pa janm di lòt jwè yo kisa l gen nan men l. Sa k pase ansanm avèk Ti Papa? Depi w wè ASC fè de twa mwa l pa peye l, ranmase malèt li, l al Etazini. Lè l rive Etazini, li fin jwe madan Gougous. Lè bagay yo pa bon nan men l, li rele dirijan yo di, a, m ap desann Ayiti, kite ti lajan mwen, bay, si pa gen lajan, m pral nan lòt klèb. Lè sa w tande non l ap site non Don Bosco, non Racing Club Haïtien, epi li p ap fè yon pa kita, yon pa nago, l ap rete nan ASC pou lavi. Jiskaprezan la a, li nan ASC, menm si se dezyèm gadyen li ye, se yon veteran, l konn jwèt la. Li fè yon bèl pakou ansanm avèk seleksyon an tou. Men, se pa yon gadyen ki te pou ap goumen pou lajan anndan yon klèb li grandi ladan ni li fè tout bagay ladan. Ti Papa, zanmi pa m, m renmen w, ou toujou ap bay jèn konsèy, kontinye konsa, epi w ap wè w ap rive. N rive nan nimewo 1 an, ki se Loubens. Loubens ki se jwè Racing. Ke m fè yon bon ti tan ap jwe bò kote Loubens. M jwe kòm lateral, kòm demi lateral devan Loubens tou. Se yon gadyen m konnen fen e byen. Sa k pase Loubens? Loubens se yon bèl gadyen, men k pa janm fè seleksyon, men l pa janm al nan lòt klèb tou, ki toujou rete anndan Racing. Men, se yon gadyen, lè w wè l vin anfòm, pa gen moun k ka pale avè l. Depi ti mwa a rive, se ba li lajan l. Li p ap rete san l pa gen kòb nan men l. Sa k pase? Yon jou, ASC pral jwe Okap. Nou ba Loubens randevou nan dray sou Lali. Nou prèske fè 4 èdtan ap tann Loubens. Apre sa, gon apèl ki fèt pou Loubens di, yo kite lajan pou mwen deja. Epi, Jean Robert di Loubens, vini, n ap sèvi avè w. Non, di m konbyen nou kite anvan pou m pran valiz mwen pou m al jwe. Epi Jean Robert di, bon, yo kite tan pou ou. Bon, nou mèt pase pran m, m ap tann nou mare bagay, lè nou rive, nou mèt rele m, m ap vini. Lè w rive mare, rele Loubens, li di li sou moto, li nan blokis, li nan kamyonèt. Bon, Loubens se pa yon gadyen ki fè seleksyon, men se yon bèl gadyen. Loubens, m renmen w anpil, m renmen lè w ap jwe. Lè w wè videyo a rive sou ou, a va pataje l pou nou, e wa ankouraje sa n ap fè a. Konprann? Pa bliye, nou gen yon gwo potorik gason n ap salye nan videyo a, ki se kameramann Joe, MDH Bòlèt, zanmi pa m, m konnen ou menm w ap pataje videyo a, w ap ban nou love la, pou ka gen plis enfòmasyon sou jwè ayisyen yo. One love.